Kòman nou ye? Jodi a nou gon konsèy pou ou. Nou gon konsèy pou ou. Ou konn ki konsèy sa a? Enben n ap di w li. S on pwovèb. Pwovèb sa a di, avan w moute yon pyebwa, gade pou w wè si w ap ka desann li. Se youn nan saf pwojeksyon lakay an m ki t ap reflechi. Epi yon lè, li te di m sa. Li di, w konn sa k pase? Avan w moute yon pyebwa, gade pou w wè si w ap ka desann li. Moun ki lèvwannen an yo, yo konn sa trè byen. Ann di youn nan pyebwa ki plis konplike se pou moute se kokoye. Pye kokoye ki wo. Lè w pran pye kokoye w ap moute l. Ebyen, premye sa w fè ou lonje tèt ou anlè pou w di a, èske e pa menm èske w ap ka moute kokoye sa non, èske w ap ka desann li? Pye kokoye a pou desann li pafwa pou moun, gen kèk moun ki fasil paske se glise yo glise desann. Ok, men kanmenm ou fè yon koudèy anlè pou wè wotè pye kokoye a pou moute l. E koudèy sa vle di anpil bagay lè w fè l avan w moute l. Paske ou pa ka rive sou yon pyebwa ou jis wè, ou jis wè pati anba pyebwa pou w jis wè do w ap moute. Non, w ap fè yon koudèy anlè avan pou wè lè w fin moute pyebwa sa, ki mwayen k genyen pou desann li. Ok? Se yon ti konsèy, nou pral fè yon ti pale. Nou pral fè yon ti pale. E nou konnen depi nou pran konsèy, depi nou pran pwovèb yo nou menm, nou toujou gen kèk egzanp ke nou pran avèk yo pou nou fè yon ti pale. Poukisa fè nou pran pwovèb sa a? Se paske nou wè gen anpil moun, e nou menm k ap tande tou, k ap gade, nou wè gen anpil moun ki fè de seri de eksè nan lavi sa a. N ap mande nou moun sa a k ap fè eksè sa yo, èske yo fè eksè sa a se pandan yo pantan yo jis pantan yo di m ap fè tèl bagay san reflechi oubyen èske se yon moun ki met yon zam nan zòrèy yo pou di fòk yo fè sa? Paske se kòmsi moun nan entèl pran yon desizyon pou l fè yon bagay san reflechi, san l pa panse ak anyen, san l pa, li pa bezwen konn anyen paske li deside pou l fè sa. Ok? Li deside pou l fè sa. Ann pran yon egzanp. Ou ka kontre avèk yon moun pandan w ap mache. Premye jou ou kontre ak moun nan epi ou wè moun nan nan lari, nou fè konesans. Ok? Petèt nou kapab pataje kontak nou tout bagay. Petèt nou kapab pataje kontak nou. Ya, men nou konnen li enpòtan, menm si nou pataje kontak nou, avan nou antre nan kesyon amitye, pou w mennen ankèt. Ou konn poukisa w al mennen ankèt la? Paske se premye fwa w kontre moun nan, se vre nou echanje kontak, men li pa pridan pou kouri antre nan yon amitye san w pa mennen ankèt. Paske se premye fwa w kontre avèk moun nan. E kisa, poukisa w fè l? Se paske pi devan ou pa mennen ankèt epi w rive, epi gen yon pwoblèm ki vin genyen nan amitye sa a, poutèt pou pa gen pwoblèm. Ok? Pou pa gen pwoblèm paske amitye, gen anpil moun ki panse amitye gratis. Amitye pa gratis non. Amitye koute chè anpil wi. Nou tande? Amitye koute chè anpil. E si w panse, si w met nan tèt ou amitye gratis, bon, m ap tou ba w konsèy sa, w pa renmen fè zanmi. Si w met nan tèt ou amitye pa koute chè, ou pa bezwen menm fè zanmi. Ka amitye gratis, amitye koute chè. Sa vle di, avan w rantre nan yon kesyon zanmi avèk yon moun ke w fèk kontre avèk li, enben mennen ankèt avan. Menm si w p ap janm fin konn kiyès moun nan ye, men kanmenm, w a konn yon minimòm e pou w kapab konnen, pou w kapab konnen kòman pou w jere kèk bagay avèk moun nan. Ok? Se pa lè dòmi nan je w ou ranje kabann. Ok? Sa vle, e se sa m di, Avan w moute yon pye bwa, chèche konnen, gade pou wè si w ap ka desann li. Se menm jan kenpòt ou chwazi ale, ou chwazi al kote a epi san preparasyon. Ou jis leve konsa w di w pral tèl kote san preparasyon. Ou pa t prepare, ou pa bezwen konn anyen. Non, non, ou pa ka ale, ou pa ka fè l konsa. Paske ou gen pou wè lè w deplase w di w pral kote a, epi kou w rive ou wè gwo pwoblèm. Gwo pwoblèm kounye a, vwala ke ou pa t prepare pou pwoblèm sa a, epi ou vin kreye yon traka bay tèt ou. Ou vin kreye yon traka bay tèt ou. Men si w te prepare, si w te, avan ale ou te fè yon preparasyon, petèt ou te gen dwa konnen ke ou ka gen yon enprevi, lè w rive tèl kote, men kèk bagay ou ka rankontre, e ou t ap eseye prepare davantaj pou sa. Ok? Nou konnen, nou menm se pa mache skanye nou fè bagay la. Lè mwen ap pale konsa, gon kote nou bezwen rive. Enhen la. Enben, nou pral eseye wè kote nou bezwen rive a. Menm kwè yon moun k ap fè pwojè sou kont lòt moun. Sa, nou abitye ak sa. Pou moun nan rete, li rale papye, li rale plim, li fè yon pwojè. Li fè yon pwojè. Li pa fè pwojè a sou swe l. Non, li pa fè pwojè a sou leve maten al travay li. Non, li pa fè pwojè a sou leve kanpe l pou l ap travay, epi soti nan travay, dòmi san manje, leve, epi bagay la. Sou sa l fè pwojè a. Non, l fè pwojè a sou kont ou menm k ap leve granm maten al travay, sou kont ou menm k ap fè overtime. Li fè pwojè a menm sou lajan taks ou. Sou sezon taks sa a, sezon taks entèl rive la, m fè pwojè a sou li. Non. Non. Ou fè pwojè w, pwojè w rete pwojè w, w ap fè pwojè w sou sa pou ou. Ou pa ka fè pwojè sou sa pa pou ou, w ap fè pwojè a sou sa pou ou. Moun pa konn fè pwojè sou sa pa pou yo. W ap fè pwojè a sou bagay pa w, sou afè pa w. W ap fè pwojè a sou sa k nan men w. W ap fè pwojè a sou sa w plante w konnen w ap rekòlte. Men si w pa t plante, w pa t rekòlte, w pa ka fè pwojè sou li. Ok? Egzanp, moun konn Ayiti la, kounye a la se peryòd pitimi. Ok, peryòd pwa kongo sèch. Malgre gen kote siklòn nan te gentan fini ak pwa kongo a. Men kounye a la, ebyen, ou kapab di, monchè, men tèl pwojè m genyen la, monchè, m pral rekòlte pwa kongo, m pral rekòlte pitimi la, a monchè, m ka achte yon moulen pou m al moulen pitimi. Men si w pa t plante pitimi, èske w ka di w pral achte moulen? Si w pral, ou ka achte yon moulen, ou ka toujou achte yon moulen, men ou fè biznis. Ou pa ka di w pral achte yon moulen sou pitimi vwazen an te wè plante, vwazen an plante pitimi, pou w al achte moulen, paske w te wè vwazen an plante pitimi, epi ou panse vwazen an se pou l te plante pitimi an, non monchè. Bagay yo pa konsa. W ap fè pwojè a sou afè pa w. W ap fè pwojè a paske ou menm, ou konnen kapasite w, ou fè pwojè a sou kapasite w, sou sa w ka reponn. Ou fè pwojè a sou sa w ka aksepte, sou sa w ka responsab, sou sa w ka asime. Èske la? Ou pa ka fè pwojè a nenpòt kòman, non. Ok? Lè nou pale de, gen diferan tip de pwojè yon moun ka fè sou kont yon moun. Èske nou konnen gen moun ki fè pitit sou kont moun? Gen moun ki fè pitit sou kont moun, wi. Ann pran egzanp tou senp. Yon moun ki p ap travay, ki deside fè pitit. Men se yon moun ki fè pitit sou kont yon moun. Si w p ap travay, ou gwòs yon fanm, pa sa? Yon pou ansent yon fi. E bèl gwòs yon fanm, se kreyòl li ye tou, wi. Ok? Ansent yon fi. Ebyen, si w p ap travay ou ansent yon fi, se sou kont moun ou fè l. Se yon pyebwa w moute, ou pa konnen kòman w ap ka desann li. Ou pa chèche konnen avan w moute pyebwa a si w ap ka desann li, non. Paske w pa ka rete w ansent yon fi si w p ap travay. Fi a pou tèt pa l aksepte ansent nan, epi ou p ap travay. Epi fi a p ap travay tou. Ya! La ou moute yon pyebwa, ou pa menm gade wotè pyebwa, ou pa gade branch pyebwa a genyen. Paske ou jis rete konsa, ou gade, ou met tèt ou anba pyebwa, epi ou met pye w, ou met men w, ou moute pyebwa. Depi lè w rive anlè kounye a, e lè sa w pral kase tèt ou pou wè kòman ou ka desann pyebwa sa. Hein, nou la? Sa vle di li enpòtan pou nou reflechi a sa. Bon, gen moun ki pi biza toujou ki fè lwazi. Gen moun ki biza, wi. Fè lwazi sou kont moun. Moun nan fè lwazi sou kont moun. Ok? Moun nan rete konsa la, epi yon pwogram ap fèt tèl kote, tèl DJ oubyen tèl djaz pral jwe tèl kote, epi li pral nan tèl pwogram, epi li p ap travay, epi se yon moun l al mande pou l al nan tèl pwogram. E se sa k fè nou te di yon lè, fòk nou pa gate yon moun, sitou jèn yo avèk timoun yo, fòk nou pa gate. Yon moun ki rive nan laj ou ka gate li, yon moun ki nan senkantèn, bon, m p ap menm di senkantèn, yon moun ki nan swasantèn, ki nan swasanndizèn yo, moun sa rive nan yon laj pou l detann li, petèt ke w kapab ba l yon kòb konsa pou l pran plezi l. Men lè w pran de jèn, de moun ki nan laj de timoun, w ap gate moun sa yo, ou vin fè moun sa yo pa responsab. Moun sa vin pa responsab, e lè konsa, moun sa vini nan yon sitiyasyon kounye a la, ou vin fè moun nan grandi tankou yon parazit, e ki vin yon pwazon pou sosyete a. Paske moun sa, lè l grandi konsa, e sa k fè nou te pale dènyèman, nou te di ke Ayisyen, majorite, anpil, m p ap di majorite, men anpil nan nou vini panse, nou vin met nan panse nou, nou gon mantalite kòmsi tout moun dwe nou, men n pa dwe tèt nou. Anben se nan sa li soti. Lè w gen yon timoun, pa, menm si l pa pitit ou, bon menm si l te pitit ou, ou gen yon timoun, ou gen yon jèn ke w ap fè kado, w ap ede, epi jèn nan bezwen al pran plezi l, w ap ede l pou l al pran plezi l, pandan jèn nan p ap travay, li pa konn doulè travay. W ap peye lekòl pou li, w ap ede l pou l pran plezi l. W ap peye pou l pran plezi l. E jèn sa ou pa janm fè l fè yon eksperyans, menm fè yon ti biznis, ou pa fè jèn sa fè yon eksperyans, e yon jou pou l ta leve yon bokit dlo. Monchè, m p ap ba w manti, jèn sa ou vin leve l tankou yon pwazon. E ou wè menm ou menm k ap leve jèn sa, k ap ede jèn sa, oubyen timoun sa, ou wè pi devan lè ou ta fè yon jou malad ou pa ka ede l, w ap pi move moun pou li. E se ou ki te gentan gate l, ou pa bezwen vin di konsa, wi, entèl move moun, ou te gentan gate l konsa. Se ou ki te gate l konsa. E se sa k fè nou souvan di, lè menm paran, anpil paran, alò nou aksepte sa, gen paran vrèman vre, ou wè ki fè goumen ak pitit yo, pitit yo gaye, pitit yo lage, paran an te asime responsabilite l. Se konsa pou timoun nan pase, nou ap di konsa, li pase konsa. Men gen anpil paran k konn pran pretèks yo fè pitit, yo pa fè santiman pitit, se manti paske yo pa asime responsabilite yo vre. Ok? Nou di gen paran ki rele paran, men pitit yo pase yon jan, yon jan gaye. Nou respekte sa, nou respekte kouraj paran sa. Men yon paran k pran pretèks, li pa, li lage timoun nan nenpòt kòman, li fè timoun nan, li leve di timoun nan tankou yon prens oubyen yon prensès. Tout sa timoun nan va mande l li ba li, timoun nan pa konn anyen doulè lavi l, timoun nan pa konnen lanmou, timoun nan pa konn anyen. Fè timoun nan pa lè vin grandi kòmsi tout moun dwe li, paske paran l dwe li, nenpòt lè l ouvè bouch li paran ba li. Timoun sa pa janm asime responsablite l, timoun sa p ap janm granmoun. Li p ap janm granmoun non. Li pa rive nan laj li p ap janm granmoun. Ok? Sa vle di, fòk nou pa aksepte sa. Kesyon moun ap fè lwazi sou kont moun nan, li pa fè sans. Gen moun ki marye sou kont moun tou, li pa fè sans. Ok? Li pa fè sans paske nou pa ka marye sou kont moun, ok? Nou pa ka marye sou kont moun. Pa rete konsa ou marye sou kont moun, mezanmi. Maryaj ki yon bagay ki konsène lavi. E pa lavi sèlman ou menm la maryaj konsène. Maryaj konsène menm yon moun k ap fè pitit sou kont moun nan tou. Maryaj konsène ou menm, li konsène madanm oubyen mari ou, li konsène pitit ou, li konsène antouraj ou tou. Ou pa ka marye sou kont moun. Non monchè, li pa fè sans. Li pa fè sans. Ok? Nou pa preche ògèy kòmsi moun ki ògeye yo panse depi yo marye, depi yo gen lajan, depi yo gen lajan yo pa ka malad moun, depi yo gen lajan oubyen y ap travay, e yo marye, sèlman maryaj ka fè w, kòman m di sa, sèlman yon bon travay ka fè w reyisi maryaj. E pa sa n ap preche la, ok? Sèlman yon bon travay pa ka fè w reyisi maryaj. E pa nan sans sa, e pa sa n ap di. Men nou di ke, ok, ou pa ka rete w fè yon pwojè maryaj, ou al marye sou moun. Ok? Fò w wè sa w gen nan men w, fò w wè sa w gen anba tè deja, fò w wè sa w gen kanpe deja, sa w genyen ki rezève deja, fò w konnen l. Ou konprann? Gen moun ki ofri moun sou kont moun tou. Gen moun ki biza nèt, ofri moun sou kont moun. Ok? Yon bagay pa pou ou, se mande w ap mande, epi w ap ofri lòt moun, epi w ap mande lòt moun pou bay lòt moun. W ap mande moun pou bay moun. Ok? Ou di entèl m ap ba w tèl bagay wi. Gon moun k ap ban m yon bagay, gon moun m pral mande la, si l ban mwen m ap ba ou. Ah non, li pa fè sans. Ofri moun sou kont lòt moun, non, li pa fè sans. Ok? Sa se de konsèy n ap bay, ou konprann, pou, paske nou ap touche, n ap touche de mantalite, n ap touche de bagay ke nou panse ki ti piti zwit ki p ap fè peyi a okenn mal, men ki kapab mennen nou lwen, ok? Ok? Ki kapab mennen nou lwen. Sa vle di fòk nou sispann depase pase sa nou vo. Nou pa dwe depase sa nou vo. Nou pa dwe depanse tou plis ke sa nou genyen. Ok? Nou konn wè, nan peryòd sa nou ap pase la, nou gen anviwon 4 a 7 an la, depi gon bann moun k ap vwayaje sou kont moun tou. Vwayaje san preparasyon, y ap vwayaje al nan lòt peyi san preparasyon, vwayaje al lòt kote sou kont lòt moun. Se lè moun nan rive tèl kote l di w li tèl kote l angaje, kòman w ka ede l. Tout sa se manke bon konprann, se manke sajès, se manke konprann li ye. Li pa fè sans. Ok? Sa vle di nou pral kanpe sou sa, se yon ti konsèy, e kèk konsèy nou te bezwen bay pou nou ke se pou nou aprann lonje ponyèt nou kote l ka rive. Kote ponyèt nou ka rive, se la pou nou lonje l. Ok? Nou sonje gon pwovèb lontan ki te di sa tou, gon pwovèb ki di sa tou. M p ap di pwovèb lontan, el toujou la. Pwovèb pa konn pwovèb lontan. Pwovèb la toujou la ki di, sispann pete pi wo pase bouda w. Ok? Ou pa ka pete pi wo pase bouda w. Ok? Ok? Pa pote chay. Pa pote chay ke w pa ka leve. Si w wè chay sa ou p ap ka leve l pou kont ou, piga pote l. Paske depi w wè w pral pote yon chay, se yon moun w ap di ede w mete l sou tèt ou, pa pran chans pot chay sa. Amwen ke w gon moun ki kanpe avè w k ap fè wout la avè w. Si w gon moun k ap fè wout la avè w, moun nan pa gon chay menm jan sou tèt li tou, ok. Men si w wè gon moun k avèk ou, moun nan gon chay menm jan sou tèt li, menm pwa a, se yon moun ki pou ede l, epi ou menm tou, se moun ki pou ede w met pa w la, oubyen ou pa gen moun avè w ditou, chay sa a retire ladan l. Pa pot chay sa a pou kont ou, tande. Paske ou ka angaje nan wout la, fòk ou met chay sa a atè, apre sa pou w remete l sou tèt ou ankò. Sa vle di, pran prekosyon. Ok? E sa nou te bezwen di. Ok? Avan w moute yon pye bwa, gade pou w wè si w ap ka desann li. Ale, tchaw! Pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon, like, kòmante, pataje. N ap rejwenn ankò pou yon lòt.